Bonjou, bonswa tout moun, depandamman ki kote w ap tande n, non pa m se Dalès Seneksan, n ap travay pou Radio Télé C Plus. La nou twouve n nan espas Mezon Kreyòl, kote n ap prezante w yon bèl aktivite ki se Feria de la Isla nan Mezon Kreyòl, kote gen yon pakèt bèl ekspozisyon, w ap wè yon bann tab ranje, yon seri de bèl moun. Donk nou menm nou la pou nou kapab kouvri aktivite sa, medam mesye. Donk nou la pou nou kapab pote pou ou imaj kòman sa ye nan aktivite sila a nan Mezon Kreyòl. Jan w kab gade l la, gen yon pakèt bagay. Bon, mwen m pa konn non yo, byen antandi. Men yo di m gen koktèl, gen kremas, gen koulè jòn, m poko konn kisa l ye. Yo di m la se konfiti, se pa piman. Vwala, piman ayisyen, pa vre? Piman ayisyen. Fon ti pale nou de piman, de piman sa a non. Piman an, li gen, li fèt avèk lay, tomat, avèk tout pwodui natirèl yo. Li gen ten ladan l, li gen pèsi, li vrèman bon, vrèman bon pou sante nou. Olye ke nou achte tabasko ki gen yon pwodui chimik de konsèv. Men se pa piman ki prepare isi, non? Non, nou menm ki prepare l. Nou menm ki prepare l, nou se yon staff jakmelyèn ki vin mete pwodui lakay nou. Oh, moun Jakmèl, bon bagay. Ah wi, se nou menm ki prepare l, li pa gen okenn pwodui chimik ladan l, anyen. E li bon pou konsome, ou ka manje l, ou ka fè salad avè l avèk zaboka, ou ka manje l avèk ze, tou sa. Li ekstrèmeman bon. Nou gen manba a, ki pa gen lwil ladan l, fò nou byen presize, manba a pa gen lwil ladan l. Nou gen koktèl a baz de grenadya, anana, epi nou gen koktèl melon, frèz, epi nou gen kremas, kremas kokoye, kremas chokola, kremas mango. Ok, si w pèmèt mwen, pwodui sa yo, se pwodui toutafè natirèl? Toutafè, toutafè natirèl. Paske kounye a, nou oblije ap jere sante nou. Paske lòt pwodui yo tèlman gen pwodui chimik, nou oblije ap jere sante nou. Èske rapid ou kapab ba nou pri 3 pwodui la ki pi chè la? Oh, nou gen koktèl la ki 1000 peso, nou gen kremas la ki 800 peso, epi manba a konfiti an 500 peso. Non pa w se? Non pa m se Katia, men konpa antrepriz lan rele CK Entreprise. Oh, non biznis la se? CK Entreprise, Katia and Cassandre. Oh, Katia and Cassandre. Cassandre, kisa w ka di nou de kremas sa a? Kremas la, nou gen plizyè varyete ladan l. Nou gen a baz de koko, nou gen a baz de grenadya, nou gen a baz de chokola. Sa vle di, selon gou moun nan, li ka annik vini, li pran youn ladan yo, selon chwa moun nan. E li trè bon. Donk, se nou menm menm ki prepare l, pa vre? Nou menm ki prepare l, CK Entreprise. Donk, mwen, nan ka pa m, mwen yon ti jan pè pwodui chimik yo. Èske m fè, daprè sa nou di m, m ka fè nou konfyans, se bagay natirèl, pa vre? CK Entreprise pa fè pwodui pou l chimik, pou li nosif pou sante moun. Se de pwodui natirèl ke ou ka konsome san pwoblèm. Li pa gen pil sik, li pa gen pil grès, li pa gen pwodui nosif pou sante a menm. Mèsi anpil. Deja, nou espere moun yo ap vini, vin achte pwodui natirèl, vin pran kremas mete lakay yo. Anfèt, raple m non sa ankò, m pa sonje. Sa se koktèl machete ki fèt a baz de fwi jòn, epi koktèl kasis ki fèt a baz de fwi wouj, epi nou gen kremas, diferan tip de kremas, kokoye, grenadya, mango, e tout kalite kremas. Se bagay yo m ka met nan frijidè pou konbyen tan? Pou konbyen tan konsa? Nou ka konsome pou valè tan w vle, paske li pa, li natirèl. Se pwodui ki. M ap fon ti goute, ok, m ap fon ti goute moun mwen yo ta, ok? Kite m fon ti bagay. Li vrèman bon. Li vrèman bon. Donk, nou mèt avanse sou. Bon, m gade non an byen pou m pa fè erè ladan l. Sa se koktèl. Se pwodui lokal, ok. CK, CK Entreprise. Sa se koktèl kasi a. Piga m sou non, men m ap kontinye pran ti bagay. Donk, lè w nan mikwo a konprann, donk yo tou pwofite ap lage ti bagay nan gòj mwen. Men fò m di nou, medam, mesye, se bon bagay, bagay natirèl. Bon kokiyòl, bon bagay. Donk, anfèt, yon ti piblisite rapid ki poko peye, se CK Entreprise, kontakte l epi nou fè livrezon an gwo tou, pa vre? Bon bagay. Vwala, medam, mesye, jan w t ap kapab swiv li ansanm avèk nou nan tab sa a, se premye tab nou vizite nan repòtaj sa a pou jodi an, kote medam yo genyen bon piman, yo menm ki prepare l, bon konfiti, yo genyen koktèl, yo genyen kremas ki fèt avèk kokoye, grenadya. Donk, se bagay nou ka pran ki p ap deranje sante nou. Donk, degaje nou kontakte CK Entreprise nan nimewo sa ki se 829 338 76 21. Vwala. Mezanmi, la m on ti jan ap bwè toujou, m ka sou, men pa bliye pèp mwen, lè m sou m ap travay pi byen. Vwala, la nou nan Aliv Dental Clinic, se li menm ki ap bay bon jan sèvis nan koze dan. Donk se li menm ki la pou kapab jere dan w, fè w viv an bòn sante. Donk si w bezwen yon bon doktè pou jere dan w, enben kontakte doktè Mayko. Doktè Mayko li menm l ap byen jere w pou yon ti kras monnen. Donk, bonswa, kòman w ye? Bonswa Radio C plus, m felisite nou deja pou travay nap fè a e map di tout moun deja byenvni nan fwa la, nap byen pase e son plezi pou m la, mwen anfòm e m di tout moun ki la deja kap swiv nou, se Doktè Michael Etienne, se Alive Dental Clinic. Donk jan nou ka wè l, Alive Dental Clinic, ou sot fete 3 zan, eksplike nou non, kòman 3 zan sa a te ye? Monchè, m sot fete 3 zan, m sèlman ka kòmanse pou m di Bondye mèsi, paske se pa t yon 3 zan fasil. Se t yon 3 zan lou, oke, nou pase anpil bon, anpil move moman. Men nou di Dye mèsi, aprè 3 zan nou toujou ret kanpe. Ou konprann, men se pa t twò fasil. Men jiska dat, n ap goumen pou n toujou pran tèt twofe a, oke. Donk moun y ap bay sèvis, alò moun y ap pran sèvis nan men w, donk kliyan yo trè satisfè, kòman sa ye, pa gen ti plenyen? Bon, ou konnen, pa gen anyen ki pa gen plenyen ladan l. Si pa gen plenyen, li pa bon. Ou konprann? Fòk gen plenyen pou l ka bon. Men fò m di w, jiska prezan, se sou referans nou travay. Oke? Tout moun ki vini yo, se yon moun ki refere yo k fè yo vini. Gon moun ki di m se youn nan pi bèl klinik ki gen an repiblik la, yon Ayisyen genyen. Bon, m p ap di wi, paske nou gen lòt moun ki gen bèl klinik, men n ap goumen pou n toujou kenbe nou toujou fre. Oh, pou kenbe estanda. Pou n kenbe estanda. Ou genlè pa vle di bagay yo. Bon, m p ap di, m pa vle di bagay ke m pa dwe di, ou konprann? Men sa m dwe di a, se pou m di ke m ap goumen pou m toujou kenbe klinik la nan nivo entènasyonal. Donk, yo fè m konprann ke gen anpil kliyan ou genyen, se kliyan ki yo menm ki p ap menm viv nan peyi a. Kòman kliyan sa a fè jwenn ou, alòske ou p ap viv, ou pa gen yon, pa egzanp, an nou di, yon sikisal nan Ozetazini, Kanada, e moun ap pran avyon vin pran sèvis an Repiblik Dominikèn. Kòman sa ye? Bon, fò m di w, jan m sot di w li talè a, li plis pa referans. Se yon piblisite k fèt de bouch a bouch. Se yon moun ki satisfè de yon sèvis ki refere yon lòt moun. Ou konprann? Bon, aktyèlman, m pase a 70 pousan pasyan etranje ke lokal. Ou konprann? Ou fè m konprann, ou gen plis kliyan etranje ke moun ki lokal. Ou konprann? E, men, se pa pou di w ke se twòp piblisite nou fè. Se plis rezilta travay ki fè lòt moun yo vini. Trè byen. Donk la, si w ta gen yon dènye mesaj w ap voye bay moun yo pou Aliv, se kisa l t ap ye? M p ap janm gen yon dènye mesaj, paske m ap toujou la pou moun yo, moun yo ap toujou la pou mwen. Sèl m ap di nou deja, m renmen nou anpil, Aliv Dental Clinic renmen nou anpil, kay la toujou la, pòt la ouvè pou tout Ayisyen, pou tout etranje, tout moun ki vle vizite. Ou gen pwòp kliyan w ki pa gen nimewo w wi, ou konn sa? Bon, wi, gen anpil ki pa gen nimewo m ki vini sèlman pa referans, ka ale san nimewo a. E nimewo a se 809 717 78 21. 809 717 78 21. Si w gade anba paj la, w ap wè l ekri. M ap di tout moun se yon plezi pou m te la avèk nou. Pa bliye, randevou a pa lòt. Tout moun ki tande spot sa a la a, ki bay yon kòmantè anba l, li gen yon rabè 20 pousan. Ou tande, doktè a pale avè nou, Doktè Michael Etienne, Alive Dental Clinic, ba w yon sèl randevou, ba w, n ap pale. N ap kontinye, m panse ke sa se, sa se dezyèm tab, sa se dezyèm tab, kisa nou ka di m de tab sa a medam, kreyòl, espanyòl, anglè, fransè? Kreyòl, pa vre? Kisa sa ye? Sa se chanm chanm may. Chanm chanm may. Men avan m kontinye, èske se chanm chanm natirèl? 100 pousan, tout sa nou gen la. Vwala, la nou sou dezyèm tab nou, medam, mesye, jan w kab gade l, se yon lòt tab nou apèn dekouvri la, kote ki gen chanm chanm ayisyen. La se Babankou, ok, Babankou Ayiti a. Donk, gen bon pen tou, ok, bon pen. Donk nou la, m p ap ka site tout bagay yo, men gen bon kremas. Fon ti pale m de kremas la. Èske kremas la se kremas ki fèt nan sans nou? Tout pwodui sa ki la yo se pwodui nou fè avèk swen, pasyans. Yo vrèman bon e avèk anpil lanmou. E depi yon moun goute pwodui sa, l pa ka pa achte pwodui sa. Pwodui sa yo tèlman bon, nou gen 4 savè kremas, kokoye, grenadya, e nou genyen kremas chokola ke anpil moun pa konn abitye achte l. Nou gen mango tou. Tou le 4 savè yo se yon delis. Depi moun nan goute li p ap rete. Nou fè l avèk bon kleren Sen Michèl. Bon pwodui, natirèl. Men manba a, èske se nou menm ki prepare l? Kòman sa ye? Ok, nou gen yon paj TikTok, lè n ap travay, nou travay live. Ok, nou gentan gen yon popilasyon, nou gentan gen yon kliyantèl. So, lè n ap travay, nou travay live, moun yo wè sa nou fè a. Nou kòmanse griye pistach lan live, nou moulen l live, nou mete l nan bokal live, tout moun asiste travay lan live kòrèkteman. Se pa manba ki gen anpil lwil ladan, anpil grès. Lwil, li gen grès natirèl li paske pistach lan se yon matyè gras li ye. Sinon se 100 pousan bon bagay. 100%. E nou genyen ki sikre sèlman, nou genyen tou ki gen sèlman sèl pou moun ki pa konsome sik. E nou genyen ki gen ni piman, ni sik, ni sèl. So moun nan ka pran sa l vle. Nou ka wè gen plizyè koulè bouchon. Gen bouchon jòn, gen bouchon vè, gen bouchon blan. Depan de bouchon. Si yo ta bezwen kontakte n, menm wè se bay Ayiti nèt nou vann la. Se nou fè tout sa. Ok, shake bon gou, nou gen shake bon gou, hein? Eksepte shake bon gou avèk sa, nou just achte li, paske nou konnen moun yo renmen ti enpòte avèk ti robusto sa yo. Robusto, ok. Aprè 3 choz sa yo la, nou genyen bon jan poud kafe peyi. Oh, sa se kafe peyi, hein? Kafe peyi, e se nou menm ki prepare l, nou griye kafe nou, nou moulen kafe nou kòrèkteman. Ok. Men, si yon moun ta bezwen kontakte nou, pa kèl mwayen? Èske nou gon kat, nou ka ban mwen, bay sa yo pou nou. Vwala, la se dezyèm tab, dezyèm tab. Non antrepriz lan se, repete l mwen. Se 849 247 56 70. Donk, apèl peye pou tab sa a. Donk, kontakte moun yo. Yo gen livrezon. Oh, nou fè livrezon andeyò peyi a. Tout kote nèt. Etazini, Lafrans, Kanada, moun nan nenpòt zòn Gwadloup, e moun nan nenpòt zòn nan Sendomeng lan, nou fè livrezon devan, nou voye pwodui a ba li. Si moun nan kapital, nou voye l devan pòt lakay li. Mèsi anpil. Non pa w se? Mathurin Shelby. Vwala, la se te dezyèm tab nou, kote nou t ap eseye fè w viv yon seri de pwodui lakay. Donk, mentenan, nou gen twazyèm tab. Twazyèm tab, se lò. Mwen, bon, m pral byen abiye la. M pa konnen si se kreyòl, espanyòl, anglè, fransè, m wè e tout blan. Blan, e blablabla. Oh, chinwa, ok. Tchen, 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 kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm. Fon ti pale m de tab ou a, kòman sa ye, kèk pwodui ou gen la ki natirèl, kòman sa ye? Non pa nou se Koli Detox. M pa byen tande. Koli Detox, non pa nou. Ok, Koli Detox. Egzakteman. Donk nou vann detox ki fèt avèk jui 100% natirèl, san dlo, pirman ekstrè ji yo. Nou gen diferant savè, nou gen wouj lan, nou gen vè la epi oranj lan. Chak savè sa yo gen yon benefis pou kò lan. An reyalite, detox sa yo li bon kòmsi pou bouste imin sistèm ou menm, pou netwaye, detoksifye kò w, epi ede w kòmsi pou fè sa li ede pou po bèl, gen anti-enflamatwa pou moun ki gen pwoblèm dijestyon. Sa li menm, li plis kòmsi tankou jan dayèt, li ede moun yo, men li kòmsi gen bon byenfè sou kò lan. Konsa tou nou gen shot, sa se yon ginger shot li ye, epi nou gen yon shot anti-enflamatwa tou pou moun ki gen pwoblèm dijestyon, pou moun kòmsi. Men si w pèmèt mwen, m ka poze w kesyon sa a, tout pwodui sa yo, alò tout ji sa yo, se bagay ki fèt a baz natirèl, hein? Wi, pwodui 100% natirèl, pa gen okenn bagay atifisyèl, 100% natirèl avèk ekstrè ji yo menm, san dlo, san anyen. Donk moun mèt pran l, li p ap fè ankenn efè sou sante yo, hein? Non, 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 okontrè, efè l, e s on byenfè l ap fè pou sante moun ki pran l lan. Paske lè w di detox, on moun w al fè rechèch, w ap wè kisa on detox ye, ki benefis li gen pou kò w. Se trè enpòtan. Trè enpòtan. Kounye a la, on moun ki ta renmen kontakte n, si l ta bezwen pou n fè on livrezon lakay li oubyen kèlkonk, kòman sa ka fèt? Bon, on moun ki ta bezwen kontakte m, li kapab monte sou Instagram sou Koli Detox, ki tou gen link WhatsApp mwen ladan l. Li ka ekri m, konsa tou li ka ekri m egzakteman nan 829 512 75 38. Nou fè livrezon tout kote nan Repiblik Dominikèn nan. Depi moun nan vle l ap ekri. E m gen plan, diferan plan, m gen plan 3 jou, m gen plan 5 jou, m gen plan 7 jou, depandaman de jan moun nan vle fè yon cure désintoxification. Non pa w se? Koli. Mèsi anpil Koli. Donk vwala, la se te twazyèm tab la kote n t ap fè w viv yon seri de pwodui natirèl k ap bon pou sante w, ki p ap fè ankenn efè. Se menm tab la oubyen gen yon separasyon, menm ka se pa la. Donk, Espanish, chinwa, alman, o kreyòl, paske m pa vle al bay. Donk, tab ou bèl, bon bagay, m apresye sa. Fon ti pale nou non de bèl bijou sa yo, kòman sa ye? Bèl bijou sa yo, se yon magazen ki rele Teila Accessories. Nou vann bijou an asye e nou vann bijou avèk plakaj dò 18 kara. E nou gen la tou, nou gen lwil Palma Christi ki soti an Ayiti dirèkteman de Côte de Fer. Yon bagay natirèl nèt. Natirèl, ki fèt avèk metòd tradisyonèl. Ok, se pa la machin, se a la men ki trè bon. Nou konn byen fè lwil Palma Christi. Deja depi n se Ayisyen, nou pa ka pa genyen lakay nou. Anfèt, se sa. Vwala. Donk, non pa w se pou biznis lan? Non pa m se Lia Morancy. Non biznis la? Non biznis lan se Teila Accessories. Ok, se sa m ap swiv. Si n ta bezwen yon kat pou yo kontakte nou, yon nimewo kèlkonk, ou ka bay li? Mwen gen kòd sa a ki disponib sou Instagram sou non Teila Accessories e sou WhatsApp tou 829 792 09 01. Moun nan kapab kontakte nou, li ka gen fason an. E yon fwa ke yon moun swiv nou sou Instagram, otomatikman nan premye acha l ap gen 10 pousan rabè. Mèsi anpil Tabou Bèl, anpil felisitasyon, nou espere moun yo avanse sou ou. Vwala, n ap kontinye, nou salye pastè an k ap swiv, bishop lan, e Kolan k ap swiv, nou la. Pratikman, la se twazyèm tab, si m pa twonpe m, m pa vle fè kou rate, sa se katriyèm tab. M poko wè mèt li, genlè l pa gen mèt. M ap sèlman pran met nan pòch mwen. Oh, waw, bèl madam, bèl demwazèl, eskize m. Chinwa, kreyòl, fransè? Kreyòl. Oh, ok, mwen se, ok, sa se mwen chinwaz, hein. Fon ti pale nou de tab la, se bagay sirnatirèl oubyen natirèl? Natirèl, premyèman, bonsoir, non pa m se Medline Zephyr. Nou genyen la yon pwodui pou cheve, si moun nan gen cheve l k ap kase. Li fèt a baz de romarin, lwil doliv, kanèl, perejil, totalmente naturel. Ok. Epi nou genyen yon fib natirèl, si yon moun bezwen boule grès, li kapab itilize l, l ap pèdi 5 a 10 liv pandan 2 semèn. Totalmente natural. Answit, nou genyen kremas lakay. Ou ti pale m de, pran sanw pale m de kremas la. Si l pa natirèl pou m tou ale. Li natirèl, tout sa k sou tab yo, yo konplètman natirèl. Li fèt avèk kokoye, li fèt ansanm avèk lèt evapore, kanèl, li genyen e li genyen yon ti kal wonm ladan l, totalmente natural, tankou jan m ensiste pou m di l la. M wè gen yon seri de anvlòp ki fèt an fòm kado, sa k ladan l? Se pa an fè kado oubyen kòman sa ye? Anfèt, pou nou fasilite kliyan lè li vin achte, si nou gen yon pakèt moun, paske se sèl mwen menm, mwen tou mete l, mwen tou anbale pou kliyan an, mwen just ba li l, epi li fasilite tach la pou kliyan yo. Egzakteman, paske se sèl mwen menm ki la. Trè byen, tab ou a trè bèl, felisitasyon. Non biznis lan se? Medou Kremas. Medou Kremas, donk men la se pa Medou Kremas sèlman, se Medou Varyete, piske. Medou Varyete. Donk genlè pi devan oblije chanje l an Medou Varyete. Si yo ta bezwen kontakte Medou, pa ki mwayen yo kapab kontakte l? Nou kapab kontakte m sou 849. Ou gon kat kèlkonk? Non, mwen pa gen kat pou le moman. Nou kapab kontakte m sou 849 226 15 77. Je répète, 849 226 15 77. Tout à fait. Vwala, jiskaprezan nou toujou nan Feria de la Isla, nan Mezon Kreyòl, kote ki gen yon bèl ekspozisyon, plizyè tab, bagay natirèl. Donk la, jan w kab gade l, gen yon seri de bèl ti braslè, medam, mesye, donk nou kapab aranje. Men nou gen avèk nou mèt tab la. Fon ti pale nou de tab la. Bonjou, bonswa, kòman w ye? Bonswa, mwen byen gras a Dye mèsi. Ofèt sou tab sa nou genyen plizyè atizan ki regwoupe sou li, se pa sèlman mwen, mwen akonpanye de Jean Raymond e de Ron Glitch. Mwen menm mwen fè kwochè, donk bijou kwochè yo se de mwen, m fè kwochè e nou gen atizan ki pa la tou ke nou reprezante pwodui yo, tankou pwodui pèlaj yo, sandal yo, valiz yo ke nou kapab achte e nou kapab kòmande, nou mande kisa nou vle mete kòm mesaj sou valiz yo. Ou ka prepare valiz tou hein? Egzakteman, donk nou mete mesaj sou yo, valiz yo se de Ayibèl Collection. Ok, ok, men, yon, ok. Nou gen seramis nou. Li menm se kisa l fè? Se ou menm se kisa w fè nan biznis la? Oh, kòman nou ye? Nou anfòm? Nou anfòm. E mwen se pati pwodui sa yo la. Ok. Ki pou mwen. Donk, a ki jan de materyèl ou prepare sa yo? Sa se materyèl de rekiperasyon, se bòd elektwonik, kab elektwonik, klou, wè, penti, men bòd elektwonik yo epi de bagay nou te rekipere. Bon bagay. Donk, si yo ta bezwen kontakte n, pa ki mwayen pou jan de travay sa yo? E nòmalman nou se Atizan San Fwontyè. Ok. Oh, sorry. Donk, Atizan San Fwontyè, ok, vwala. Se nimewo an plis 509 38 27 38 20 se nimewo kapab kontakte mesye dam sa yo bagay natirèl yon seri de bwaslè ki fèt avèk kòn bèf peny ki fèt avèk avèk kòn bèf byensi donk yo pap kase cheve w kontakte yo rapid bon m gade pou m wè la ou kapab kontakte yo toujou nan 8 nan alò nan 509 33 53 non 33 25 34 96. Se Exceptional. W ap jwenn yo sou Facebook, Instagram, tout sa. Donk kontakte yo. Trè byen, tab la bèl, mwen felisite nou, bon travay. Kenbe la. N ap kontinye. La se senkyèm tab oubyen katriyèm tab, m pa konnen. Pou mwen menm tab sa, tab la pa gen mèt. N ap sèlman pran met nan valiz epi n ale. Oh, l gen mèt. Oh, tab la gen mèt. Vwala. Tab la gen mèt. Donk, chinwa, alman, chong chong, kòman ye? E nou la, nou la. Oh, bon, kreyòl, kreyòl, kreyòl. Bon bagay, bon bagay. Donk, jan n k ap gade l, medam, mesye, la, nou sou senkyèm tab, se bon jan kremas. Men, yo di m kremas sa a pa natirèl. Se mèt li ki pral di m si wi ou pa. Fon ti pale m de kremas sa a. Bon monchè, sa son kremas tèt chaje. Men se pa mwen menm ki fè kremas la. Kremas sa son kremas koul emosyon. Ou konprann? Se kremas lakay. Kremas lakay. Kremas lakay. Koul emosyon kremas. Men m wè kremas la yon jan vrèman byen monstye. Ki garanti w ban mwen de kremas sa a? E bon kremas sa, li pa gen farin ladan l. Ou konnen gen moun yo fè kremas la tankou labouyi. Wè sa, sa se bon kremas la. Si w vle ou ka goute l. Ou ka goute l pou wè se bon kremas la. Ok. Men, si w ta ban nou rapid vit, kremas ki pi chè la, konbyen l vann? E sa k pi chè a vann 1400 peso. Men, ah, non, non. Ou pa vann chè. Ou pa vann chè. Vwala, jan w k ap gade l la, se Cool Emosyon donk, ki yo menm ki la, k ap bay bon jan kremas, kremas natirèl, ok? Kremas natirèl. Donk, kwè m si w vle, bagay serye, bagay nòmal. Se pa bagay ki fèt a dlo, pa gen pakèt dlo, pa gen anyen menm ditou, donk se pur naturel. Oh, ah, nèg yo tiye m frèt mesye. Se kleren Sen Michel, kleren Sen Michel. Donk ou ka bwè sa epi w sou, ok? Donk si yo ta bezwen kontakte. 4, li tou nan logo a, bon m gade m wè si m te kapab jwenn li vit. Se 8 8 4 8 0 9, ok? 4 33 44 60. Si se pa konsa, w a repete pou mwen. Vwala, donk se nimewo w kapab kontakte Cool Emosyon pou bon jan kremas. Ou tande ki kleren ki ladann? Kleren Sen Michel. Antouka, e pa mwen k di l, men l la. Ou ka goute l epi w ap di m. Vwala, n ap avanse, sa se mayi bouyi. Donk, men kraze peyi. Kraze peyi. Donk, men kraze peyi. Donk, fon ti pale m de boutèy sa a, èske se kafe l ye, kisa l ye? Boutèy sa a bon pou 201 maladi. Boutèy sa a bon pou 201 maladi. 201 maladi. Wi. E boutèy sa a w ap gade la, pou gason w wè ki pa gen andirans yo tou, li bon pou yo anpil. Ok, gason ki pa gen bann yo. Pa gen bann, egzakteman. Sa a pa gen bèk atè avèk boutèy sa a. Kisa m met ladann? Dlo, kafe? Non, boutèy sa a se mete ti diven ladann, mete kleren Sen Michel la ladann oubyen babankou a, pou klè. Pa mete bagay dous ladann sèlman. Ok, an nou di yon gason ki gen andirans, men l ta vle pran l pou 101 maladi. Ban m 3 rapid vit, 3 nan maladi yo. Bon, gason ki, tankou yon gason ki gen pyè nan ren. Pyè nan ren. Men pou l ede l la, fòk se diven l met ladann. Èske w konprann? Avèk yon gason ki konn leve le maten, dèfwa konn gen doulè vant, menm jan avèk fi ki konn gen doulè vant tou, l ap ede w anpil. Ou konprann? Sa rele pè loulou kòs. Pè loulou kòs. Kòs. Waw, depi sou non an m wè l move. Depi sou non an m wè l move. On boutèy konsa, konbyen l vann? 5000 peso? Sa vann 800 peso, pa chè. Li pa chè, 800 peso. Men poukisa tout bagay ki bon yo nou lage l ti kal pri? Nou oblije, paske ou konnen n ap ede, n ap ede, n ap ede nasyon, ou konprann? Mwen m konnen se 5000 peso pou moun te pran boutèy. Nou pa bay tout bagay sa. 800 peso. Avèk 800 ou mete, ou mete ou lakay ou la. Vwala, medam, mesye, nou te la nan Pè Loulou Kòs. Mesye yo, nou gen bagay pou ou, ok? Nou gen bagay pou ou. Ou kapab rele m nan 809 433 44 60 oubyen 829 527 95 77. Donk, kontakte toujou Cool Emosyon. M pa gen pwoblèm non, m ka pran ti bagay wi. Donk, mesye, moun yo vle fè m sou. Donk, degaje n. Pa bliye, m gentan kòmanse mete bagay nan vant mwen. M kòmanse sou tèt mwen, kòmanse pa la, men m ap travay pi byen toujou. Mesye yo, m ap ban nou rezilta, ok. Men avanse sou Pè Loulou Kòs, ok. Vwala, la nou ap avanse, nou kontinye ap travay. La se setyèm tab, ta sanble l pa gen mèt, men si m ap konp, oh, tab la gen mèt? Ok, li gen mèt, li gen mèt kanmenm. Se machann nan ap vann, donk nou oblije tann li fin vann, piske se aktivite sou aktivite. Ban m eseye gade kòman aktivite sa yo menm yo ye la. Antouka, se toujou nan kad aktivite Feria de la Isla, nou la nan Mezon Kreyòl pou nou kapab fè w viv bèl aktivite sa. Donk, nou la pou nou kapab fè w viv kèk pèsonaj piblik ki yo menm ki nan aktivite sa. Donk, n ap di bonswa avèk minis nou ki la. Kòman w ap viv aktivite sa? Kòman w ye? Bon, bonswa Radio Télé Club. E se yon bèl aktivite nou vin ladan la. Nou, tou dabò, pou n ankouraje yon aktivite Ayisyen ap fè. Fè moun gade ki antrepriz ki la tou, ki pwodui yo genyen, e ki jan nou menm nan seksyon ekonomik e komèsyal anbasad la, ki jan n ka patisipe avè yo tou, ede yo avanse plis. Dayè gen yon fwa k ap fèt la e Villa Altagracia nan novanm nan. Gen yon lòt kolèg ki la k ap chèche pran kontak yo pou gade kiyès nou ka envite patisipe ladan. Se pa nou k ap fè l non, se yon fondasyon NCAI K ap fè l. Nou menm nou la pou n sipòte sa k ap fèt la. Pa sèlman nivo sa, men tout nivo yo nèt. Tout nivo yo nèt. Gade ki avantaj gen pou Ayiti. Kisa n ka pran isi a, n ka fè Ayiti benefisye tout bagay sa ladan. Toutafè. Donk, la, prezans ou vle di anpil bagay, daprè jan w sot esplike nou la. Donk, li enpòtan, le pli souvan, òm piblik yo, lè yo vizite jan de aktivite sa yo, omwen yo gen yon rapò yo ka pwodui de sa yo wè, nou menm ki k ap viv isi a tou, gen de bagay pozitif nou ka fè. Si gen yon konsèy oubyen yon sijesyon yon moun ta pote anplis, se kisa l t ap ye? Lefètke m deplase a, fò m fè yon rapò. Wi. Non, non, di pa mache konsa. Depi w al yon kote, fò, lè w rantre, fò w di ou t al kote, men sa w te wè, men ki sa w sijere k kapab fèt tou. Non, m ba w garanti, lendi maten, rapò ap sou biwo anbasadè a. Trè byen. Mèsi anpil, minis. Donk, nou te kontan pale avè w. Donk, m la toujou, si aprè w gen bagay pou di m, pa gen pwoblèm tou, m ap toujou la, m pako prale. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Machann nan an mouvman, n ap pran l talè. N ap kontinye avanse pou nou gade kòman sa ye. Gen plizyè tab, gen plizyè tab, moun yo ap jere aktivite yo seryezman. Donk, nou menm, n ap avanse, n ap fè travay pa nou an. Sa se glas, m pa konnen. Nou pral gade pou nou wè kòman bagay yo ye pa bò isi. Kisa k gen sou tab sa a? Bagay pou bwè? Fon ti pale m de tab la non, tanpri. Tab la gen fresko, gen manba, epi gen pèpè. Ok, fresko, manba, manba se manba Ayiti a pa vre? Manba Ayiti a, se yon manba bon gou. Se pa manba ki fèt, se pa manba ki fèt avèk pil grès bagay sa yo non. Non, li bon. Men la tèt sou la. Oh, bon bagay. Se nou k prepare l, pa vre? Wi, men pou men bagay nèt. Savè kreyòl, savè kreyòl. Se non biznis la, Savè Kreyòl. Savè Kreyòl. Oh, pisach ayisyen an. Vwala. La m ka remake se uityèm tab, medam, mesye, nou la pou nou kapab fè w viv aktivite sa a. Si w ta bezwen bon manba Ayiti a, w ap kapab rele yo nan 849 408 89 57. Non pa w se? Bianca. Bianca. Bon bagay. N ap avanse. Oh, yo gen fresko tou sou bagay ki fèt a la manyè ayisyèn. Ok. Degaje w, jere. Epi nou menm nou la n ap fè w. Bon bagay. Antouka, n ap avanse rapid vit. N ap avanse, n ap avanse sou tab yo, n ap gade kijan aktivite yo menm y ap dewoule. Donk la, tab sa a ta sanble pa gen mèt, men kanmenm, o l gen mèt, o l gen mèt. Tab la gen mèt. Donk, nou la n ap kapab fè w viv bèl aktivite sa yo. Sa se ji? O, kòktèl. Vwala. Pratikman, sa se nevyèm tab nou rive vizite la nan Feria de la Isla, medam, mesye. Yo pral pale nou yon ti kras de tab sa. Fon ti pale nou de tout sa k sou tab la. Bonsoir, se 4 kòktèl. Nou gen yon kòktèl la ki se fè a baz de fwi, ki se yon fwi punch, ki melanje avèk tout sòt de fwi natirèl. E se si nou fè alkòl la, se wonm Barbancourt ke nou mete ladan. E li vrèman bon, li vrèman delisye. Nou gen diferan savè. E se si nou gen Instagram nou ke ou ka tcheke, ki rele 4 kòktèl, ke ou ka rele, tcheke sou Instagram, ou ka jwenn nou. Si w pèmèt mwen, kite m poze w kesyon sa, paske m poze tout moun. Asire m ke tout sa w ap vann la yo se bagay ki fèt a baz natirèl. A baz natirèl, 100% natirèl. Donk ki pa gen okenn efè sou sante moun. Non, sou sante moun, ditou pa. Donk, si moun nan pa bwè alkòl kanmenm. Trè byen. Donk si yo ta bezwen kontakte nou, pa ki mwayen? Repete pou mwen ankò. Ou ka ale sou Instagram, tape 4 kòktèl e w ap jwenn nou, oubyen Chef 4 Catering, w ap jwenn li. E tou nou gen piman nou ki rele piman Se Tout, chèf Se Tout, ke li fè a baz de Se piman ayisyen, pa vre? Piman ayisyen, 100% ayisyen. Ok, donk se pa piman bagay ki fèt isi yo, Sendomeng, non. Non, piman ayisyen pa Ayiti. Bon bagay. Dakò. Ok, bon m gade pou mwen, bon m gade pou mwen kijan tab sa se tab manje. Nou mèt vini manje, pa gen mèt. Sèlman pran bagay met nan valiz, epi, oh oh! Se pa gon tab ki a vid, mesye. Fon ti pale nou de bèl ti bagay sa yo. E ou k prepare yo? Wi. Non, non, e nan chinwa m konn wè yo. Fon ti pale m de yo, kòman sa ye? Tab sa se tab Pik Makaya Panaderia. Oh, se Pik Makaya. Egzakteman. Bon, talè. Depi w pale de Big Makaya, se yon lòt bagay. Donk, Big Makaya, nan tout Sendomeng, se li k bay gato, li k bay jan de bagay sa yo nèt pou tout aktivite yo. Donk, la nou nan Feria de la Isla, nou vin tonbe sou Big Makaya. Big Makaya, fon ti pale nou de bèl ti panye sa, kisa k ladann, a konbyen yo vann? Ok, ti panye sa se farine. 2 pou 25 peso nou vann li. Oh, yo pa chè menm ditou. Ditou, ditou, ditou. Farine kòmsi se yon ti pate dous li ye. Li fèt avèk kanèl, byen gou. Apre. Se bagay ou achte pou revann oubyen ou prepare yo? Non, tout prepare nan Bik Makaya. Bik Makaya pote yon tab plen chaje avèk bon ti bagay gou lakay. Antouka la se dizyèm tab nou vizite, men fòk mwen di w se tab ki youn nan tab ki pi enterese m piske gen a manje ladan l. Donk se paske mwen menm m kite bouch mwen lakay, men si nou vizite tab Big Makaya, n ap jwenn pou vant, n ap jwenn pou makout. Donk kontakte Big Makaya. Big Makaya, ban nou nimewo rapid si yo ta bezwen kontakte nou. Ok, nimewo Big Makaya se 8 29 547 25 86. 8 29 547 25 86. Big Makaya nou twouve l nan dizyèm tab nan Feria de la Isla, medam mesye, n ap avanse, pa gen kanpe, on sèl lage l ye, n ap gade. Gon lòt tab la, li ta sanble pa gen mèt, men bon, malerezman, gen mèt, li gen mèt, tab sa gen mèt. Oh, tab la gen mèt. Vwala. Tab la gen mèt, bon, tab la gen mèt, men malerezman gen lè l prale. Donk la, jan n k ap gade l, aparamman sa se konfiti, se konfiti. Fon ti pale nou, fon ti pale nou de tab la non, tanpri, rapid vit, kòman sa ye? Fon ti pale nou de tab la. Ok, sou tab sa nou genyen tout pwodui sa yo, se mwen menm ki fè yo. Sa ye se yon sòs pikan. Kisa sa ye? Yon sòs pikan, yon hot sauce. Oh, sa se piman? Ahan, piman pike. Piman natirèl oubyen? Natirèl. Ok. Donk se pa piman chinwa a pran isi nan Sendomeng? Non, byen pike, bagay gou, santi bon, bagay moun pwòp. Bon bagay. Kòman tab sa rele? Chèf Minou, ki se non biznis mwen. Oh, bon bagay. Si yo ta bezwen kontakte w pou fè livrezon a domisil, pa ki mwayen? Mwen fè livrezon a domisil. Nimewo telefòn mwen se 829 936 07 33. M pa sèlman vann pwodui yo, mwen gen yon sèvis tretè. Mwen fè manje pou tout okazyon, epi plis pwodui yo. Fè nou jwenn yon kat, epi pou nou kapab eseye fè swivi yo pou ou. La se. Pa sèlman gen sòs pikan, gen piman, gen manba. Gen konfiti, sa e 3 diferan tip de kòktèl. Gen kòktèl sa ki fèt avèk fwi, pòm, sa fèt avèk seriz, epi sa fèt avèk grenadya. Epi mwen gen kremas kokoye. Pale m de kremas la yon ti kras. Kremas sa li fèt ansanm avèk kokoye, lèt evapore, Nestlé, epi mwen mete ladann vaniy ekstra, lèt kondanse, epi yon ti sitwon epi alkòl. Bon bagay, se dizyèm tab, alò onzyèm tab la nou rive vizite, alò se chèf chèf Minou, donk si w ta bezwen kontakte l pou bon sèvis tretè, ou kapab rele l nan 8 29 936 07 33. Donk se nimewo sa ou kapab kontakte l, medam mesye. La nou toujou nan Feria de la Isla, n ap eseye fè w viv kòman aktivite yo menm y ap dewoule. Jiskaprezan n ap fè w viv kòman tab yo bèl, yo byen ranje. Bon la ta sanble se yon chinwa ki chita la oubyen yon alman. Kreyòl? Ou pale kreyòl? Oh, sa w di m la? Enben, di m bonswa m tande. Fon ti pale m de tab la rapid. Bagay sa yo, èske se nan chinwa w achte yo revann yo oubyen kòman sa ye? An gwo, tab la se Starloon Création Plus ki reprezante. Non tab la se? Starloon Création Plus ki reprezante. Donk, se ou ki konfeksyone tout sa yo? Wi, se mwen menm ki Starloon. Ou menm ki fè yo? Oh oh! Vwala. La, nou jwenn sa n t ap chèche a. Si n mache pye atè e nou k vle. Mentnan, si n al fè chinwa pran kòb nou, se nou k vle. Jan w kab gade l la. Bagay natirèl, bon bagay k ap ka ede nou. Donk, se li k fè yo, ok, se li k fè yo. Donk, se sa ki Feria de la Isla. W ap kapab viv tout aktivite mesye dam yo, bagay yo prepare. E yo pa chè. Yon ti chapo konsa, 2000 pesos? Konbyen kòb? Pri yo varye. Youn ki founi, 900. Sa k pa founi, 500 pesos. Oh, 500 pesos? Sa k pi chè a? Sa k pi chè a, konbyen l vann? 900. 900 pesos? Men, ou pa fè kòb la, paske m konnen bagay sa yo pran kòb. Ebyen, ou konnen pa gen ankourajman, nou oblije fè l konsa. Ou oblije vann li ba pri pou w ka fè kòb la. Egzakteman. Vwala, malgre jan nou wè yo bèl, li menm ki fè yo, men yo pa chè menm ditou. Donk, ou kapab kontakte yo, bon m gade m wè non an, se Starloon. Starloon Création Plus. Donk, se moun k ap swiv Radio Télé C Plus, pa gen pwoblèm. Èske w gen yon kat ou gen yon nimewo kèlkonk, si yo ta bezwen kontakte w? Ban m yon kat oubyen yon nimewo, ban m yon kat. Pa gen kanpe, si w ta bezwen kontakte Staloun, w ap kapab rele l rapid nan nimewo nou pral ba ou la. Donk w ap jwenn yo sou WhatsApp. Byen si yo fè livrezon, yo gen anpil kliyan tou, ou kapab kontakte yo rapid nan nimewo sa ki se 809 428 28 67. Donk degaje w, kontakte yo epi y ap met bagay nan men w. N ap kontinye avanse, se toujou nan kad kouvèti. Wi, m pale deja, men m pa t jwenn moun malerezman. M pale pou kò m, m pa t jwenn moun. Al tann mwen la, n ap vini. Vwala, pratikman nou la, kreyòl, espanyòl, ok. Hola, ¿cómo estás? Háblame un poco de la mesa tuya. Aquí tenemos todo productos orgánicos y productos convencionales. Cuando hay pérdida de pelo por problemas hormonales. Para el cabello, ¿verdad? Sí, cuando es por problemas hormonales, tenemos esto. Tenemos productos naturales. ¿Este champú lo pueden usar los hombres también o? Claro que sí, hombres. Jabón íntimo para ayudar a la. Ese no es jabón que va a cambiar color ni nada de eso. No. Natural. No, natural, este íntimo. Jabón de miel, tanto para hombre como para mujer, para mantener la piel. Un jabón así cuesta como 4000 pesos, ¿verdad? No. No. Más. 250 pesos. Ay, mi madre, pero tú estás regalando la mesa. Claro. Tengo aquí hasta 150 pesos. Lo que tú tienes más caro ahí, ¿cuál es? Por ejemplo. 250 pesos. Todo, todo es barato. Ok. Esta es la línea más cara. Pero los jabones, 250, y mira qué grande. 250. O sea, se puede usar en cualquier ocasión, ¿verdad? Sí. Bueno, prácticamente esa mesa es número, dame, 13, si no me equivoco. ¿Su nombre? Alexis. Dame un número si en caso puede contactar para un producto, nadie sabe, un número, ¿cómo se puede contactar usted? 829-805-0961. Repítelo. 829-805-0961. Gracias. La nou t ap pou ti pale espanyòl, men tab sa ta sanble pa gen mèt. Moun ki vin a valiz, sèlman pran met nan valiz ou epi ou mèt ale. Donk, mèsi anpil. Oh, li gen mèt? E nou k mèt li? Fon ti pale m rapid de tab la. Kisa nou vann? Èske se nou k fè yo oubyen se nan men chinwa n achte nou vin vann la? Non pa w se? Bonswa. Bonswa, non pa m se Mirlou. Tab la se tab nou. Nou pwodui kokiyòl, chèk bon gou, epis, epi. Epis la se nou k prepare l? Wi, se nou k prepare l. Donk, yon bokal epis konsa, nou vann li 9000 peso, 10000 peso, konbyen kòb? Non, 500 peso. 500 peso. Oh, men kòman n ap fè fè kòb la? Si gwòsè bokal sa, nou vann ti kòb, ti kòb sa? Nou oblije paske n ap chache lavi. Oubyen paske nou nan Feria de la Isla, nou lage l ti kòb sa? Byen si, paske nou nan feria ki fè nou bay espesyal a 500 peso. An ka ou yon moun ta bezwen yon epis, li pa ta disponib pou l pran l la, èske n gen yon nimewo li ka rele nou, n ap ka livre l? Wi, li gen yon nou gen nimewo li kapab rele nou. Oh, non an se Mimine Sasson, bèl la? Nou Mimine Sasson. Vwala. La nou nan 14èm tab, kote medam yo ap vann bon jan epis, se yo ki prepare l, bagay natirèl, chèk bon gou. Donk, ou kapab kontakte yo nan 849 405 02 77 oubyen 829 567 17 30. Vwala, n ap avanse, nou p ap rete, pa gen kanpe. Donk, n ap kontinye ale. Jiskaprezan, travay la fèt, n ap avanse. Nou nan Feria de la Isla. Sa se 15èm tab, ta sanble l pa gen mèt. Se sèlman pran nan valiz, mete, pran nan met nan valiz. Kreyòl, espanyòl, franse, ingle? Kreyòl. Bonswa, kòman w ye? Fon ti pale n de tab la, nou wè tab ou a bèl, fon ti pale n de li. Bonswa, bon, ebyen mwen se yon atis, donk tout sa m gen la se de bagay ki penn a la men. E men sa ki pi enpòtan, m pa t vin isit lan jodi an vrèman pou m vann, men se te plis pou m pase yon mesaj. Donk kòm ou ka wè l, tèm jeneral lan ou gen anpil kè, donk se vrèman pou enspire lanmou si w vle, paske m panse ke monn lan bezwen lanmou. Donk se un ti peu mesaj sa ke m te gen jodi an. Donk ou ka wè ke mwen mete mesaj un ti peu partout. Bon, sa se pou ou tou? Wi. Ok. Trè byen. Men sa w gen pou vann la yo, kòman sa ye? Si yon moun ta bezwen achte, pa egzanp, kisa l ka fè ak sa? Fè yon ti pale n de. Bon, nou gen de pòt-kle, de etui linèt, de separatè de paj. Donk, anfèt, ou ka penn sou tout sa w vle. Donk, mwen menm, e mwen menm, mwen antoure m, si w vle, de art. Donk, tout bagay lakay mwen. Si yon moun ta bezwen kontakte w, pa kèl mwayen pou yon, pou fè, konfeksyone yon bagay pou li, kèlkonk? Bon, pi fasil lan, ou ka jwenn mwen sou rezo sosyo, Creative, Creative Studio, avèk yon K, Creative Studio. W ap jwenn mwen sou Instagram, TikTok, sou tout rezo yo. Donk sa se nimewo pa w, 809 835 43 89. Egzakteman. Donk depi yo rele w pou nenpòt nan sèvis mwen la yo, w ap kapab. Nenpòt nan sèvis yo, sitou pa egzanp si w pral patisipe nan yon fwa ke w bezwen moun ede w ranje tab lan, mwen ka fè sa tou. Trè byen, mèsi anpil. Sa se katòzyèm tab la nou te rive vizite jodi a nan kad kouvèti n ap fè nan aktivite sa a ki se Feria de la Isla. Donk nou la, n ap kapab kontinye avanse pou nou kapab fè w viv bèl aktivite sa a ki se Feria de la Isla. Mentnan la se kenzyèm tab la nou gentan rive kouvri. Ta sanble li pa gen mèt, se sèlman pran met. Oh li gen mèt! Oh waw! Epi mèt li genlè pale kreyòl, donk n ap fè w viv an pati. Fon ti pale n de tab la rapid vit. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, mwen non m se Daphné. E mwen fèk kòmanse avèk boutèy mwen yo, boutèy artesanal mwen yo. E donk la ou kapab wè mwen fè yo apati de yon pakèt ti pwen ke pou yo ye puntillismo. Donk li mande anpil pasyans pou fè li. Donk se ou ki fè tout boutèy sa yo? Se ou ki prepare boutèy sa yo? Se mwen ki fè tout boutèy yo ke w wè la. Ni boutèy nwèl yo, tout sa ke w wè la. Epi kounye an ti rad yo avèk ti choson bebe yo, se manman m ki fè yo. Ok, trè byen. E se manman w? Wi, se manman m. Bon bagay. Kòman tab ou a rele? Daffy's Collection. Daffy's Collection, vwala. Sa vle di ke ou ka jwenn nou sou rezo sosyo tou, w ap jwenn mwen sou Instagram. E kat ou, kote kat ou? E bon, kat la. Ok, si w ta gen yon nimewo w ap bay rapid pou moun yo ta kapab kontakte w. Wi, nou kapab kontakte m 809 818 59 82. Mèsi anpil. Se Daffy Collection. Wi. Mèsi anpil. Sa se kenzyèm tab la nou te rive vizite nan kad kouvèti Feria de la Isla. Donk nou la, n ap eseye kapab fè w viv kòman aktivite sa li menm l ap dewoule nan Feria de la Isla. La nou gen yon lòt tab ki se sèzyèm tab. Ta sanble l pa gen mèt. E ou k mèt li? Mèt tab la pa gen mèt. Li pa gen mèt. O li gen mèt. Bonswa, kòman w ye? Fon ti pale nou de tab sa. Nou wè tab ou a vrèman bèl, li te enteresan. De tout sa ki sou li yo. De tab la oubyen de sèvis la? Si m di de tab la, m ap di w tab la gen anpil bagay sou li. Wi, men an kèlke sòt, ou kapab ban nou an pati sa w gen sou li. Paske an jeneral, nou kouvri tab la. Ok, non pa m se Stefania Louis-Jeune, Steph Design. Nou El Conde, zona colonial Plaza Lombas, totalmente A. Donk, jan nou ka remake la, nou gen sandal an makrame e kwochè, nou gen zanno an makrame e kwochè tou. Donk, tout sa k fèt yo fèt a la men, ou konprann? Oh, se pa bagay ou achte revann, se ou k prepare yo? Non, se mwen ki prepare tout sa k la yo. Oh, waw, an kèlke sòt, ou se yon atis. Si se nan do la. Donk, si yon moun te ka bezwen achte youn nan pwodui sa yo, l ap kontakte nou nan 809 814 45 an. Oubyen, li ka vini nan lokal lan ki sou El Conde, Plaza Lombas, lokal A. Deja, ou gon kat, si yo ta bezwen. Non, m pa gen kat, men m bay nimewo telefòn mwen. Donk, yo ka kontakte, non an se? Stefania Louis-Jeune. Vwala, ou kapab kontakte Stefania, ki li menm ki prepare tout sa w ap gade la yo. Donk, ou vann an gwo, an detay. Si yon moun ta bezwen an gwo pou achte revann nan men w, sa ka, ou ka prepare pou li? Wi, m ka prepare an gwo pou li, men avèk yon dele ki long. Ok, trè byen. Vwala, donk si w bezwen mete bèl ti braslè nan ponyèt ou, ou kapab kontakte yo epi l ap kapab ba ou bon jan sèvis. Donk jiska prezan nou la, n ap gade, n ap nan kad kouvèti an, n ap travay nan Feria de la Isla. Gen manje men nou pa pral nan manje talè, nou pa pral nan manje kounye a la. Donk ann gade pou n wè, gon lòt tab la. Tab sa a se disetyèm tab la nou rive kouvri, men li pa gen mèt. Li gen mèt? Oh, li gen mèt. Li gen mèt. Bonswa, kòman w ye? Fon ti pale n de tab la. Kisa w vann? Mwen gen chiktay mori pike e m gen chiktay mori avèk jenjanm. Sa se pou moun ki pa manje piman yo. Avèk jenjanm, Epi se lwil doliv 100% vyèj ki ladan l, extra vyèj. Li pa angaje pou kite pwoblèm sante, non? Non. Lwil doliv sèlman, li pa gen magi, li pa gen sasonn, bagay natirèl sèlman ki ladan l. Poze tout tab yo kesyon sa a. Asire m sa w ap vann la yo, se bagay ki fèt a baz natirèl. Natirèl sèlman, natirèl. Pa bliye w nan Feria de la Isla, donk se bagay natirèl l ap vann. Konnen trè byen, wi, wi, wi. Donk si yon moun ta bezwen achte yon ti bokal konsa, l ap bezwen yon 3000 pesos? Non, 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 pa tout sa. L ap bezwen tout sa? L ap bezwen 350 pesos sèlman. 350 pesos. Men m pa wè kote w ap fè kòb la la. Poukisa w ap vann li? M pa wè kote w ap fè kòb la. Wi, se yon plezi pou m ede moun yo pwoteje sante yo. M renmen sa. Epi m gen twous, des trousses de maquillage. Yo kapab, yo miltifonksyon. Ou kapab mete medikaman ladan yo, ou kapab mete makiyaj, ou kapab mete kreyon. Telefòn ou tou? Wi. Bon bagay. Telefòn mwen se. Donk, anfèt, si yo ta bezwen kontakte w, èske w gen yon kat pou yo ta kontakte w oubyen yon nimewo? Nimewo telefòn mwen epi m gen paj Instagram mwen. Nimewo telefòn mwen se 829 264 33 44. Mèsi anpil. Non an se? Marie France. Mèsi anpil Marie France. La se 16èm tab la nou te rive vizite. Donk, nan kad kouvèti sa a, medam, mesye, nou sanse fini. Pratikman la, n ap avanse pou nou kapab fini. N ap fini. Jodi an, se 4 oktòb. 4 oktòb, nou la pou nou kapab fè w viv bèl aktivite sa a, medam, mesye. Donk, se DJ k ap jwe, se moun yo yo menm ki la, k ap eseye mete anbyans, k ap eseye fè aktivite sa a li menm li kapab reyisi, medam, mesye. Donk la, nou genyen se dam kremas, dam kremas. Dam kremas, fon ti pale m de kremas sa a, se kremas ki fèt a baz natirèl oubyen se kremas w achte yo vann? Bonswa, kòman w ye? Bonswa, m espere tout bagay ok? Ok. Mwen se dam kremas, mwen vin reprezante kremas lakay ki fèt a baz de kokoye, kokoye peyi. Kleren lakay, se kleren. Oh, kleren lakay. Bon bagay. Ya. Avèk lòt engredyan ke tout moun konnen. Konbyen tan kremas sa ka fè si w konsève l? Li ka fè pou pi piti 1 an. Waw! Donk kisa w met ladan ki pou fè l pran tout tan sa? Tank li ap rasye, tank li pi bon. Oh, l ap pi bon. Donk se ou ki prepare l. Donk si yon moun ta bezwen kontakte w, pa ki mwayen? Li ka kontakte m sou nimewo sa a. Oh, 509 36 69 76 17. 809 391 51 04. Donk se dam kremas. Dam kremas la. Mèsi anpil. Vwala, sa se 18èm tab la nou te rive vizite. Donk, nan kad ouvèti sa, nou la pou nou kapab fè w viv bèl aktivite sa, medam, mesye. Jodi an, nou espere ou t ap enjoy ou nan tout sa k ap fèt la jodi an. Donk, m pa konnen kòman tab sa pa gen mèt. Kiyès ki mèt li? E ou mèt li? Tu hablas kreyòl, franse? Kreyòl? Tu hablas kreyòl? Ou pale kreyòl? Bien sûr. Oh, li pale kreyòl. Donk, vwala. Medam, mesye, sa se chiktay. Men, sa se mori. A kisa m ka manje l? Non, non, nou poko, nou poko, nou poko. Donk, fò ti, non, non, fò ti pale m de li, fò ti pale m de li. Ah, sa ou ka manje l avèk pen. Fò ti gad kamera, gad kamera. Ah, sa ou manje l avèk pen, ou manje l avèk bannann, ou gen dwa manje l ak diri tou, sa depan paske li gen anpil piman e li trè gou. Ok, donk, se bagay ki fèt a baz natirèl. Bien sûr, naturel. E li pa angaje sante pèsòn. Non. Kòman se granmoun, pa veye sante. Non, li pa gen anyen. Ok, non, pa gen okenn pwodui chimik. Non pa w se? Elisenda Augustin. Ok, si yo ta bezwen kontakte w, pa ki mwayen pou yo kontakte w pou machandiz konsa? Ok. Vwala, ou kapab kontakte yo nan nimewo sa a. Yo gen Instagram yo disponib, 829 408 45 90. Mèsi anpil. Non an se Grupo Nativo. Grupo Nativo. Mèsi anpil. Vwala. Nou la, n ap kontinye, n ap gade agoch adwat nan aktivite sa a ki se Feria de la Isla nan kad kouvèti aktivite sa a, medam, mesye. Donk, pratikman, nou prèske fini. Nou prèske fini. Kreyòl, espanyòl, franse. Español. Español. ¿Qué es lo que tú vendes? Hot dog, arroz con leche. Y ya. Especiales. Ok. ¿A cómo sale un potecito así? A 100. A 100. ¿Usted lo compra o usted lo prepara? No, ya está hecho, es así. Tú mismo la preparas, ¿verdad? Ajá, ella lo preparó. Ella, ¿verdad? Oh, qué bueno. Está bueno. Muy bueno. Muy bueno. Muy bueno. Como 3000 cuesta eso. 100 pesos. Ay, madre. ¿Por qué tan poco? ¿Por qué tan poco? Bueno, una oferta. Está en oferta, ¿verdad? Este arroz, usted lo vende acá, ¿no? No. Esto está hecho con arroz, leche y estos productos. Ok, entonces, esto, mira, esto, esto, esto. Eso uno puede comer a cualquier hora, en la mañana, en la tarde, en el del día, ¿cómo es? Bueno, en la tarde. En la tarde, ¿verdad? Sí. ¿Tu nombre es? Francis. ¿Tiene un número para poder contactar? ¿Cómo es? 809-513-8055. Muchísimas gracias. Jiskaprezan la, n ap byen travay, nou nan kad kouvèti Feria de la Isla. Donk la se 19èm tab. 19èm tab nou rive kouvri. Si m kab konprann la se pikliz. Pa gen tab la pa gen mèt. Oh l gen mèt? E pran m ap pran malere mwen. Oh sa w di m la. Fon ti pale m de tab la, kisa nou vann? Bonswa, kòman w ye? Kòman? Fon ti pale m de tab la. Bonswa, kòman nou ye? Mwen anfòm gras a Dye, e ou menm? Mwen trè byen. Kisa w vann, epi èske se bagay ki fèt a baz natirèl? Wi, tout sa sou tab la fèt a baz natirèl. Tankou epis la, se avèk bagay natirèl. Piman, se piman lokal, nou fè l pwòp nou menm ki fabrike l. Se pa bagay nou achte pou nou vann? Non, non. Piman se nou k fè l, pikliz la se nou k fè l, chip la se nou k fè l. Ce sont des bagay. Sa se piman, pa vre? Sa se piman. Donk se pa menm piman m wè moun ap vann nan magazen isi. Non, non, sa se nou k fè l. Se nou k prepare l. Ya, sa se nou k fè l menm. Oh, bon bagay. Bon bagay. Donk, depi kilè ou nan biznis sa? Kòman? Depi konbyen tan? Nou genyen 2 zan la wi. Oh, 2 zan. Donk, yon bokal pikliz konsa, moun ap peye 2000 peso pou achte l, vre? Non, 350 peso. Oh, manman. Donk, ki kote n ap fè kòb sa? M wè nou vann yo ba pri, hein? E wi, n ap fè kòb la. Ou vann li nan nivo jan w achte engredyan pou met ladan l lan. Ok. Si yo ta bezwen kontakte n, sou ki non e pa ki nimewo? Nou gen nimewo, Elisa Ball. Ou ka rele nou nan 809 394 06 29. Wi, ou ka rele nou nan 849 tou, 502 66 66. Non an se Elisa Ball. Elisa Ball. Mèsi anpil Elisa Ball. Donk se te yon plezi pou nou te kapab fè ti pale avè l. La nou pratikman fini. N ap gade tab sa. Sa se 20tyèm tab ke nou rive ap kouvri pou ou, medam, mesye. Jiskaprezan, travay la ap fèt. Fon ti pale kreyòl, espanish, kreyòl. Oh, kòman fè pale kreyòl? Trè byen. Fon ti pale m de kremas sa. Bonswa, kòman w ye? Mwen salye telespektatè. Non pa m se Dadou Savè Lakay. Mwen reprezante kremas. Dabitid, nan peyi nou, se kremas kokoye ki se kremas e mè dè kremas. E avèk lasyans k ap evolye, nou fè may nou travay, nou vin avèk plizyè diferan savè kremas. Gen kremas kafe, mwen gen kremas mango, mwen gen kremas kokoye, mwen gen jenjanm, mwen gen kremas frèz, apre sa mwen gen kremas grenadya. Vwala, depi konbyen tan ou nan biznis kremas e kòman sa ye? Mwen gen anviwon 5 an, men m ka di mwen gen 1 an, mwen gen anviwon 3 mwa la depi m pran rezo a nèt pou mwen la. Trè byen, si yon moun ta bezwen kontakte w, sou ki non e pa ki mwayen? E yo ka swiv mwen sou Facebook, si se Dadou Fleur. Ok, yo ka rele w nan 849 851 88 55. Non an se? Dadoun Fleur. Dadoun Fleur. Mèsi anpil. Donk, vwala, pratikman, dezole. Nou t ap eseye fè w viv aktivite sa a, medam, mesye. Donk, nou rive nan lè pou nou kapab, nou rive nan lè pou nou kapab fini. Donk, mèsi paske w te dakò pou te kapab swiv bèl aktivite sa a. M panse nou te pase la deja. M pa kwè m te pase la deja. Se ou k ap vann la? Esa mesa tuya? De Clara. De Clara. ¿Dónde está Clara? Por ahí anda mirando todo el mundo. Clara, dueña de esto. Si, si, yo sé. Bueno, pratikman, la nou nan 21èm tab, ki se tab Clara. Pero tú puedes vender por ella, ¿verdad? Por lo menos, ¿cuánto cuesta un jabón así? 1.50. 1.50. 1.50. Pero ¿por qué tan barato? ¿Cómo? ¿Por qué tan barato? Ah, porque no sé. Nou save. Donk la se tab Clara ki se mèt Mezon Kreyòl. Donk nou te devan tab li la, men malerezman nou pa la. Men nou gentan gen ide de pri savon sa, ki se 250 pesos, ki fèt a baz natirèl, medam, mesye. Vwala, non pa m se Darles Selection. Nou rive nan lè pou nou di w babay. N ap kwaze pou yon lòt okazyon. Mèsi tout moun. Darles pou Radio Télé C Plus. DJ Lights on. TC Plus, Radio Télé C Plus, TC Plus, Radio Télé C Plus. Nou fè foto chou, nou fè foto tou, ak verite nou tout konplis. Nou fè foto chou, nou fè foto tou, ak verite nou. Nou fè montaj videyo, e nou choute videyo. Si w ta bezwen plis enfòmasyon, kontakte Mesye Darles. Wi, pou plis konfimasyon, kontakte Mesye Darles. Télé C Plus, Radio Télé C Plus, Télé C Plus, Radio Télé.